Fè m mal tankou la nou fache avè m m poko manje. Nou pa fache please. Di avèk Ariana tou pou l leve Jezi. Tout kote l pase, pèp la ap leve l. Men fò l di nasyon an konsa, se pa glwa m, men se glwa pou Bondye. Nan sa yo tap tann, depi kòmansman yo tap tann m pale, fè entèvansyon, Bondye di m pa rantre. Paske, Bondye sa, li di m pa rantre nan dosye demwazèl sa, kèlkeswa sa w di y ap vire l kont ou. Epi m pa. M ap gade pou m wè yon seri de gen kèk moun ki moute sou rezo k ap chèche yon mwayen pou yo desann demwazèl la. Men m konprann yon bagay wi, depi ènmi an wè w ap depase l se tou nòmal li fri 4 fò l kòmanse pale. Ou konprann? Paske ban m di w yon bagay, paske gen moun ki te la anvan li pa regle anyen ki serye. Men ou menm, on grenn kou, lè Bondye vin vole avè w, ban m di w yon bagay, ènmi ap deranje wi. Men ke yo deranje yo pa deranje, sa Bondye fè de Ariana. Pastè Dienel voye yon gwo mesaj bay Ariana. Yon lòt bò ankò, gen kèk moun ki deja vle leve dèyè rèn nou an. Pastè Job Fenelon pale, li di yon moun ki pa ka di anyen byen de Ariana, pito l pa di anyen menm lap mye pou moun sa. Pastè Malory li menm, li di li pat janm pale de Ariana yon jou, depi avan konkou a jis aprè konkou a. Nou ka remake nan diferan platfòm, anpil moun tap poste di men sa pastè Malory te di, men vrèman nou pat janm jwenn kote pastè a te ap pale de Ariana. Rezon prensipal ki fè anpil moun vle leve kont Ariana, se paske li te moute live ansanm avè yon Nijeryen ki rele Pele. Pele sa a gen plis ke 15 milyon moun k ap swiv li sou TikTok. Ebyen mèzamou, aprè Ariana te fin chanpyon nan House of Challenge, misye te remake gen anpil moun k ap swiv Ariana epi te tande anpil bri nan lari a te di se tout Afriken Ayiti genyen, tout kontinan Afrik la. Ebyen misye vle pwouve sa li menm sèl pou l genyen Ariana. Ebyen mèzamou, se pwen sa yo nou pral debat nan video sa, ou pral gen chans pou tande tout moun separeman. N ap di w, lè w fin gade video sa, pa kenbe pou kò w. Ede nou pataje l, kontni sa. Fè m mal tankou la nou fache avè m m poko manje. Nou pa fache please. Nou konnen menm si gen de bagay k ap fèt, m ap mache sou lòd nou tou. Nou granmoun mwen tou. Nou granmoun mwen tou. Oh my God! Thank you, thank you, thank you, thank you. M panse forè a te gentan fèmen wi. M renmen nou, nou pa fache avèk mwen. Nou pa fache avè m. N ap fè m pa manje, m pral konpoze, fòk nou zanmi m pou m ka byen etidye pou nou gon gwo diplomat, en. Nan 3 zan n ap gon gwo diplomat. Yon gwo diplomat. Priye pou mwen. Nan 3 zan pou m gon gwo diplomat, nou pa fache avè m. Ok? M renmen nou. Mwen renmen nou. Nou zanmi m kounya? Oh my God, nou zanmi m kounya? Ok. Kounya m anfòm. Kounya m anfòm. Demen m pral legliz pou m ka priye pou nou. Jan ou sot gade video sa, aprè Ariana te fin anonse li pral jwe yon match ansanm avè Pele, ebyen mes amours, pèp ayisyen te enève. Yo di, nou poko menm gen 15 jou depi nou te depanse anpil kòb pou ou, kounye a ou vle jwe match. Ebyen mes amours, Ariana te kouri monte live pou l te di li cancela match la, li pap jwe match la ankò. Kounye a nou pral tande Apôtre Dienel ki voye mesaj bay Ariana. Ann tande ansanm mes amours. Mwen vle legliz, mwen vle pastè yo, silvouplè, nan kestyon peyi fò n trè pwidan avèk sa. Bondye pase jan l vle pou l sove peyi a. Bondye ka itilize menm yon nèg ou wè ki te nan vòlè, k nan tout bagay, ou ka etone Bondye itilize l atravè li menm. Pou legliz la te pran yon dimansyon. Alepòk, Sòl ki te yon pèsekitè de legliz, ki te yon brigan, Bondye se nèg sa l al frape sou wout de Damas. Misye vin devni apòt. E se atravè li menm ki fè legliz se pran yon lòt dimansyon e li ki ekri plis epit, amèn, nan Bib la. apôtre Paul. Se youn nan moun ki te pi pwisan, ki te pi Bondye te fè plis bagay avèk li nan tout apot yo, apôtre Paul. Men nèg ki te pi brigan tou, Bondye chwazi l. Mwen vle nou met sa nan tèt nou. On nèg ou wè ka zam nan men, on nèg ou wè k ap touye moun, men byeneme, li gen san nan venn li, li gen on nanm pou l sove tou. Se dyab ki itilize mesye nan lari yo fè yo nan eta yo ye a. Pandan legliz ap lapriyè tou, priyè nou yo pa anven. Pandan n ap lapriyè Bondye ka pase nenpòt jan pou l sove peyi a. Bondye pase nan yon nivo, aktyèlman la sa k ap pase a la. Abigaël, Ariana, lòt ankò k al nan konkou ki reprezante Ayiti ki fè yon ta de choz. Sa son bèl imaj li ye. Si n te aprann on jèn fi t ale e an Afrik, li te al fè cho medam yo konn fè, lesbyèn on ta de choz, li t al fè l, li t ap on wont, yo ta di se li menm ki sòti loreyat nan mitan medam ki fè plis vye vi. Se on ayisyèn. Nou t ap santi n wont. Li t ap fè lèd. Lèd pou ayisyen. Men son jèn fi k ale nan yon konkou. Ebyen li ranpòte la viktwa. Piske se li menm ki pran premyè plas, pèp ayisyen leve sa, yo kontan. Mwen konnen satan le dyab ap travay kont jèn fi sa paske Ayiti e satan pa vle wè Ayiti li pa vle wè pèp ayisyen wap wè pandan Ariana ap frape an afrik lan wap wè sak pase nan sitadèl kòman moun ap mouri men m beni non Bondye viktwa Ariana pase pi wo ke sak pase nan sitadèl la e m di Bondye mèsi paske Bondye gen kontwòl sa m jèn fi a an nou glorifye Bondye an nou pa lage de seri vye pawòl paske sak fèt la son bèl bagay li ye pou nasyon an. Menm si w se pastè, m ka eseye konprann, gen moun ki wè paske l ap fwote a lòt moun ki vin onore l, ki vin bagay, mezanmi nou pa ta vle viktwa l ranpòte a pou se sèlman moun legliz ki pou te kanpe avè l. Se yon bagay Ayiti l ye, e pa yon bagay legliz li ye sèlman, se yon bagay nasyon l ye, se yon bagay Ayiti, bagay peyi l ye. Yon kesyon de bagay peyi mezanmi, pa kesyon de moun nan payen, moun nan sesi, sela, se nou k pou kanpe nan yon dimansyon pou n bay payen yo leson. Si se yon jèn fi ki sòti anndan legliz ki Bondye itilize l, ebyen tout glwa se pou Bondye. Bondye te ka itilize youn menm ki te menm nan vodou, ki menm deyò a, Bondye ka rann, paske jan nou konprann moun, Bondye pa konprann moun konsa. Gen de pafwa nou wè moun, nou gade moun nan sou kò l, sou po l, sou figi l, men Bondye se sou kè l gade. Gen nèg ou wè ka bòz la nan men l, k ap fimen, kè l konn pi pwòp pase yon pastè k anndan legliz de seri nèg ka mikwo nan men yo. Gen de zak de seri nèg ap fè a mikwo nan men. Gen nèg menm si w wè l nan lari a, li p ap fè l. Li p ap fè l. Paske gen moun Bondye pran kè yo. Se vini yo poko vini pou yo depoze zam nan. Gen se pè yo pè mouri. Men si yo dakò pou yo remèt zam, Si yo dakò pou yo fè yon volte-face akoz don viktwa ki bay konsa sou peyi a, gade, gade, gade kòman Ayiti ap pase nan yon nivo la, talè nou gen yon ekip jwè la ki pral jwe nan koup di mond. Ok, Ayiti ap patisipe nan koup di mond. Se yon bèl bagay pou peyi a ta netwaye, pou peyi a ta bèl, ok, pou gen bèl bagay ki fèt. E mwen menm, si se pat levanjil, m tap gentan patisipe nan koup di, e nan yon match entènasyonal, ok, m te ka pa gentan nan koup di mond, men m te ka gentan nan yon match entènasyonal, m te ka vwayaje tou, al jwe paske m te yon jwè ki te seleksyone pou al jwe nan seleksyon Ayiti. Jan w ap gade m nan, m te yon jwè, m te gentan, yo voye m al antrene sant pilòt. M te gentan al pran fòmasyon nan sant pilòt pou m te al jwe nan seleksyon, m te vin yon jwè. Men, paske tout rèv mwen fò m te yon Diego an Ayiti, fò m te konn woule balon byen. E nan zòn kote m te ye a, tout ti jèn te ban m respè m paske m te konn jwe boul byen. Papa m bat mwen pou sa. Papa m voye m lekòl, m kite lekòl la nan yon moman, m fè nenpòt konbyen semèn menm, m pa al lekòl la, m al jwe boul yon kote. Tèlman l nan sanm. M te renmen l. Men m potko jwenn yon homme de Dieu ki t ap kanalize vi m. Papa m pa t yon homme de Dieu. Men Bondye fè m gras, li sove m kounye an. Ebyen, li fè m gras. E sa fè pandan w wè m konsa, vandredi a sot ban m 44 ane sou tèt mwen la. E m di mesye yo sa, yo pa janm konnen si pa gen yon lè nan vakans lan mesye, si m pa pral kraze yon match avèk nou, avèk tout jèn gason legliz la, pou n di mesye marye yo, epi pou n kenbe Steve la, pou nou wonfle mesye yo avèk gòl, pou nou kale tout ti jèn yo, o non de Jezi. E, wè, fò w remake, menm si w wè maryaj sa, m leve balon m byen, m zongle balon m byen, m teke balon m byen, nan sans sa. Men e paske Lesenyè gon chwa l fè, li pa rele nou al jwe nan seleksyon, men li rele nou pou n vin jwe on lòt match pou li, pou nou kanpe anfas dyab, pou n al libere moun ke dyab ap maltrete. Se sa nou fè. E sa ke m ap di tout Ayisyen, an nou met tèt nou ansanm. Ti mesye yo, mesye lari yo, nèg ki te konn ap fè dezòd yo, pran konsyans mesye, paske lè a rive pou nou pran konsyans, pou nou wè eta peyi nou, pou nou menm jan dlo chare mitil, e pou nou pran konsyans, paske Ayiti pa ka soufri ankò. Lè a rive pou Ayiti sòti nan koma. Lè a rive pou tout zòn kòmanse netwaye. Lè a rive pou lapolis kòmanse antre nan de seri zòn ki te yon defi pou polisye pou yo rantre. Nèg ki merite prizon, y ap pran prizon. Y ap pran prizon, nèg ki merite pou peye pèn, y ap peye pèn. Men nou p ap pede pran yo pou n ap touye. Nou aranje prizon yo, gen nèg ki prè pou y al fèmen nan prizon, pou y al fè ti tan yo dwe fè nan prizon an. Lè sa, legliz kounye a pral nan prizon, pral preche, mache a bib, Chant d'Espérance, al fè mesye yo kado bib nan prizon an, kote y ap pran pèn yo. Epi n ap priye avèk yo, pote manje pou yo, travay misyonè ap fèt. Tout zòn yo dwe libere pou misyonè kòmanse debake, moun ki aletranje vini, epi n ap wè kòman n ap gen yon lòt Ayiti. Se pa di n pral di mesye sa yo ki te fè anpil krim, yo pral rete konsa pou yo lib fè sa yo vle, men gen jistis nan peyi a tou, tout nèg a palto ki fè krim tou anndan peyi a, pa sèlman ti mesye pye atè yo, men gen nèg a palto, k a gwo kostim sou yo, e nèg sa yo tou k ap bay kout plim, yo dwe chita avèk yo pou fèmen yon kote tou, pou yo manyen reflechi, pou nèg kòmanse mande padon pou tout sa yo fè pèp ayisyen. Epi lè sa, n ap gen yon lòt peyi, n ap gen yon lòt nasyon. Ke mesaj sa rive jwenn tout otorite ki nan peyi a, tout moun nèt ki nan peyi a, an nou ankouraje jèn fi sa ki rele Ariana, ki fè yon bèl travay, e n ap di l tou, se pa fòs li, men Bondye pase tout jan pou l sove Ayiti. Ann pwofite avèk sa, epi m ap di avèk Ariana tou, pou l leve Jezi. Tout kote l pase, pèp la ap leve l. Men fò l di nasyon an konsa, se pa glwa m, men se glwa pou Bondye. Se kri kretyen yo te konn ap kriye devan Bondye, Bondye tande kri pèp la, ebyen Bondye fè m ranpòte viktwa, se pa mwen menm men se Bondye. Se pou l remèt tout glwa pou Bondye, afin ke li menm pèsonèlman pou ke lavi l kapab pwoteje, paske Satan pa ta vle pou l jwi sa k ap fèt lan. Lemond satanik gen gwo konplo gen dwa fè sou lavi li, ebyen ke nou menm legliz an nou priye pou Ariana, priye pou jèn fi sa, pou lòt jèn ankò kapab evolye nan mond evanjelik la. Nou fin tande pastè Dienel, ebyen mes amours ann tande pastè Malory Laurent. Ann tande ansanm. Nan sa yo tap tann, depi kòmansman yo tap tann m pale, fè entèvansyon, Bondye di m pa rantre. Paske, Bondye sa, li di m pa rantre nan dosye demwazèl sa, kèlkeswa sa w di y ap vire l kont ou. Epi m pa rantre vre. Nou janm wè m lonmen non moun sa la a? Seyè a te gentan avèti m sa. Li di m pa rantre, pa felisite, pa di nothing. Paske nenpòt sa w di y ap vire l kont ou. M avè w. An nou aklame le Seyè. Dieu est fidèle. N ap avanse avèk videyo a, nou fin tande pastè Malory Laurent, kounye a nou pral tande pastè Job Fenelon kòman l te reyaji sou dosye Ariana. Ann tande ansanm mes amours. M ap gade pou m wè kòman gen Ayisyen ki mechan, ki pa bon. M ap gade pou m wè. Demwazèl sa a ke pastè Egalite sot ap pale de li la ki se Ariana. Mezanmi, menm si on moun ou pa ta renmen l, men omwen olye w pale pito w pe. Ou pa konprann? Menm si, paske gen moun Pou sa Bondye fè l ye, pou sa l ye, pou kote Bondye vin avè l, menm si w pa renmen l, men olye w pale mal de li, ou mèt fè silans, pa pale. Paske gen nivo yon moun rive nan lavi w al pale l mal, kisa pale mal sa ap itil la? M ap gade pou m wè yon seri de, gen kèk moun ki moute sou rezo k ap chèche yon mwayen pou yo desann demwazèl la. Men m konprann yon bagay wi, Depi ènmi an wè w ap depase l se tou nòmal li fri 4 fwa l kòmanse pale. Ou konprann? Paske ban m di w paske gen moun ki te la anvan li pa regle anyen k serye. Men ou menm, on grenn kou lè Bondye vin vole avè w, ban m di w on bagay ènmi ap deranje wi. Men ke yo deranje yo pa deranje, sa Bondye fè de Ariana a li fè l nèt o non de Jezi. Ariana anlè l anlè. Se Bondye k fè l. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen gen lidè ki gentan ap pale, yo di konsa ke pederas pa t dwe akonpanye l. Sa se pawòl pa w. Paske Bib lan di lè Bondye bezwen leve yon moun, li itilize menm mechan pou l leve moun nan. Mwen m pa bezwen konnen. Keseswa ke ougan envesti nan Ariana, masonlòj envesti ladan l, manbo envesti ladan l, pastè envesti ladan l, se Bondye ki fè l, se pou n leve non Bondye. Amèn legliz. Lè Bondye bezwen leve moun, li pran nenpòt moun li leve l, epi Bondye li ye, li fini. Ki bagay jalouzi sa? Oh se pa Ayiti l t al reprezante. E pa Ayiti l t al reprezante ou menm, poukisa w pa t al fè l? Ok, Ariana ou di l pa t al reprezante Ayiti. E ou menm tann dat ou la, sa w fè? Sa w fè? E m te di n sa deja, gon vèsè k ap akonpli la kounye a la. Le premier sera le dernier. Et le dernier sera le premier. E sa k fè m di w chak bagay ou wè Bondye ba w pou w fè, fè l. Si w pa vle fè l, Bondye ap ba yon lòt fè l. Hein? Gen lòt la k t ap gentan depase Ariana wi. Bon pa sa yo fè? E toutouni y ap mache sou TikTok la. Y ap fè manman yo desi, papa yo desi. E toutouni y ap kale dèyè, vann gason devan yo. Mache ak kilòt sou yo. Oh leve men w pou Ariana. Paske se don Ayisyen. Leve men pou li pou Bondye beni l, kouvri l, kache l. Wi. Paske si y ap pale de Ayisyen, si y ap pale de Ayisyen ki gen kapasite, ki gen talan, ki gen matirite, ki ka pale, y ap site non Ariana, y ap site non l, y ap di wi gen yon jèn ti Ayisyen la, monchè, li make, li make mond lan. Epi olye olye w beni l, epi se pale w ap pale. Aah! Mwen menm mwen m di w sa, jou pou Bondye leve w la w pa konn pa kiyès l ap pase. Men Bondye leve moun li vle ak moun li vle a, li va fè l jan l vle. Sa k fache a degaje yo, men e Bondye k fè l. E Bondye k fè l. Mwen menm m dakò, m voye yon gwo kout chapo pou e Louko Kendji. M voye yon gwo kout chapo pou Mendel. Wi! M voye yon gwo kout chapo pou Ti Kolonn. Oh! Bondye di konsa, li pa pran pa nan fè mal. Sa vle di menm bòkò a lè l fè yon byen, Bondye kontan lè l fè byen an. Sa vle di, si Mendel kanpe l ap fè byen avèk Ariana, Louko Kendji kanpe l ap fè byen pou Ariana, e Ti Kolonn, on pakèt lòt ankò, sa a se byen l ye. Bat bravo pou byen an. Se byen l ye! Nou ipokrit twòp. Byen l ye mesye, byen l ye. E pa byen l ye? E pa byen l fè? E bon byen l fè? Enben, chak moun ki fè byen se pou bat bravo pou li, paske se byen l fè. Byen l fè. Byen l fè. Gon lòt doktè ankò, franchman, m ap aprann ke misye depanse plis ke 18 500 dola meriken pou ti demwazèl la. Gon lòt demwazèl ankò ki achte yon machin li fè Ariana kado. Bat bravo pou sa ankò. Se Ayisyen k fè l! Oh oh! Mwen menm, pwoblèm m gen avèk bòkò yo, men ki pwoblèm m gen avèk bòkò yo. M di bòkò yo, lè y al lakay an nou pou yo dejwe moun, pa dakò. Lè y al lakay nou pou nou bay moun kout poud, pou yo tchwe moun, pinga nou dakò. Paske Bondye renmen nou tou, men Bondye pa pran pa nan mal n ap fè a. Men apre sa, men kisa m gen avè w? M pa gen anyen. M gen pwoblèm avèk mal la. E mal la pou n pa fè. Alò, mes bien-aimés, se pou nou aprann renmen moun. Tande, alò, alò, m tande yon pawòl la. Sa vle di, lè yon sèvitè konsa, l gen yon talan konsa, se yon Ayisyen l ye. Pandan w pa vle bat bravo pou li a, gen lòt nasyon, si yo rankontre avè l, y ap leve l anlè epi y ap ankadre l. A gen moun k ap di, a bon, depi se pa mwen, zafè l. Non! Lè yon Ayisyen gen renome nan mond lan, se yon fyète pou tout Ayisyen l ye. Nou gen Wyclef, yo rekonèt Ayisyen an Ayiti, donk antanke Ayisyen, gen gran nèg ladan l, gen nèg ki fòme, gen nèg ki gen pwa, gen nèg ki lou. Men peyi an pa ba yo opòtinite pou yo vin fè sa y ap fè a. Men gen nèg ki kapab nan peyi a. Amèn wi legliz. Ebyen mes amours, se la nou mete yon fen nan videyo a, si w rive jiske la nan videyo a se paske ou renmen l, nap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Pa bliye ede nou pataje kontni sa maximum ke posib. Babay a la pwochèn.